Ap ranpe dèyè Ariel. Kiyès ki met Ariel la? Kòman Ariel fè antre nan primati? Kouman Claude Joseph fè tounen nan ministè afè etranjè? Epi n ap di nou gen pati politik? N ap di nou gen sosyete sivil? Ebyen fò nèg yo klè jodi a pou yo asire responsablite yo, pou yo di se yo k tchwe Jovenel. Se yo k sakrifye tchakounen Jovenel konsa. Pandan y ap di pa gen pozisyon legal. Mwen kwè m te tande tout enstitisyon nan peyi a te di manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Ebyen, si manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021, tout ak li te poze aprè 7 fevriye 2021 yo ilegal. Mesye konn sa k fè mal nan batay sa a? Se pèp sa a ki egare on ne peut plus. Se sa k fè, jodi a nou menm nou vini. Nou fè apèl avèk enstitisyon k rete toujou yo, si yo gen nanm, pou yo rele nan 48 62 00 85 pou n al pote plent nan kabinè denstriksyon kont tout lidè, kont tout pati politik, kont tout òganizasyon ke n ap lanse manifestasyon nan lari a, kote pèp la mouri, pran bal, moun nan prizon, pou n al pot plent nan kabinè denstriksyon kont tout pati politik sa yo. E, dènye bagay m ap di, sa k fè m mal ankò, mesye yo te di yo jwenn akò, se lakou de kasasyon. Jodi a y ap goumen kont yon grenn moun. Nèg yo gad sa yo fè mèt Mecène. E m te di pou fanmi mèt Mecène non. Jodi a si Mecène gen fanmi, se pou y al pot plent nan kabinè denstriksyon kont nèg ki t al pran l yo. Nou pa wè, depi Jovenel mouri a, pa janm gen pale anpil ankò. Kote sistèm nou t ap goumen pou n chanje a? Kote tranzisyon de ripti n t ap pale a? Jodi a nèg yo pa menm konn si mèt Mecène egziste. Yo fè Dabrezil pran prizon. Pa gen yon grenn nèg ki janm pale ankò. Paske tout sa nèg t ap di a se sou mètdam, sou fenk. E yo gen yon grenn moun y ap goumen kont li, Madam Wendelle Coq. Mesye, n ap ankouraje moun pou al lekòl. Nou di jenn gason pou y al linivèsite. Madan Wendelle Coq fè 30 an nan karyè jidisyè. Pa janm tande gen yon moun ki di te gen yon bagay mal li te fè. Kote asosyasyon fanm majistra yo? Kote asosyasyon feminin k ap di fò yo fè pwomosyon pou fanm antre nan politik? Kote yo? Jodi a menm moun yo di k ap fè konplo, ki te nan konplo pou touye Jovenel, Madanm Wendelle Coq. Mari l mouri san malad. Pandan mari l mouri y ap antere mari a, papa a mouri. Papa mari a mouri. Pandan yo fin antere papa mari a, pitit li mouri. Pandan pitit li ap antere, papa l mouri. Madanm nan pandan tout mwa jwen, mwa jiyè, l ap kouri moute nan fineray. Men moun yo di ki nan konplo pou touye Jovenel. Klas politik la pa di anyen. Sosyete sivil la pa di anyen. Daprè ou menm madam Wendelle Coq se peche yo fè sou li? Kouman e pa peche a? Moun yo pa konn ki moun ki tchakonnen Jovenel yo? Moun ki tchakonnen Jovenel ki tchwe Jovenel nan eta sa pa konnen yo? Kilè lapolis te up to date konsa pou l gentan jwenn pou l jwenn tout moun sa yo? Enben polisye a mesye, jodi a ben polis nou an, felisitasyon. An e moun sa yo, yo ka di ki te fè konplo pou tchwe Jovenel la? Mesye, maten an mwen m vin di pou tout moun ki nan peyi a k viktim nan ansanm de manifestasyon ki t ap fèt. Moun ki gen pitit yo mouri, moun y arete met nan prizon, rele nan 48 62 0 85 pou n al pote plent kont tout lidè politisyen. Moun sa yo pa gen dwa parèt nan eleksyon. Moun yo t ap di tout moun achte manchèt, achte rach nou nan kesyon pa referandòm. Jodi a Jovenel mouri pou nèg yo di pa gen pwovizyon legal pou ranplase l. E nèg yo t ap pale tranzisyon de ripti, an e lanbè k ka fè ripti a. Ki jan de nèg konsa ki di pa gen pwovizyon legal la? Bon, ou menm ou pa nan laprès la, ou pa konnen yo? Ou pa avè yo tout lasent jounen, e pa nou k ap ba yo mikwo pou yo pale? Men jodi a, e pa nou ba yo. Moun sa yo jodi a, vye lidè kowonpi sa yo, pandan 33 zan, yo pa t dwe gen mikwo ankò pou yo t ap pale. Ou pa wè jodi a, gon silans absoli. Pa genyen kesyon tranzisyon de ripti ankò. Pa gen chanjman sistèm. W ap wè, lòt mwa k ap vin la, nou pral lanse mobilizasyon, ou pral wè konbyen plan, konbyen pwojè pral vini pou di w, oh, men kouman nou pral fè si, nou pral fè sela. E moun sa yo nou bezwen chanje peyi. Klè! Batay la pral rekòmanse ankò. Nou menm nou klè, nou prale jiskobou. E pa jiskobou k t ap pale a la, e pa jiskobou k t ap pale, jodi a, jiskobou a se Ariel non. Pa gen bagay sa non, nou menm nou prale jiskobou jiskaske peyi a soti kote li a. Jovenel mouri, nou pral relanse batay la kont kiyès? Nou pat gen pwoblèm ak Jovenel non mwen. Nou pa t ap goumen kont Jovenel non. Nou t ap goumen kont yon sistèm. Nou t ap goumen kont kowonpi. Gade, kont ti mesye Petro Challenger yo. Nou pa wè jan yo parèt la konsa yo disparèt? Depi w pa ka jere grangou, depi w pa ka jere mizè w, ou p ap ka fè revolisyon, ou p ap ka fè chanjman. Alexandre Asnel, pòtpawòl, e gade ansanm avèk e Ransosi.